Mwen m bezwen konnen. Epi lè fini kòm mwen fè kijan fè yo deyò konsa? Vwazen, vwazen! Vwazen, vwazen, talè, talè, vwazen, talè. Pa djase nou nan kay la, pa djase nou. Vwazen, sa k genyen m gentan wè w met bagay deyò konsa, vwazen, sa k pase? Vwazen, ou konn se nan zòn nan nou ye, nou pa janm gen pwoblèm. Monchè, ban m eksplike w. Kòm ou konn manman m mouri, li kite vye kay la pou mwen. M wè manzè nan pwoblèm pou li jwenn yon chanm kay, m di m ap pase yon chanm. Men pase m di m ap pase chanm nan, e paske m wè se yon moun ki gen bèl vizaj, m di moun sa pa ka nan kay avè w pou l ap chode yon bagay, pou w pa jwenn yon tchwè. Se pa manti, vwazen. M wè li gen bèl vizaj, m di moun sa, se li k pral leve le maten pou li di, vwazen, tu veux du thé? Tu veux du café? Tu veux du pain? Mwen menm menm m a di, wi vwazin! Enben frè m, m lwe manzè, m lwe manzè kay la. Se gade m gade m wè charye tout afè met anndan. Lè gade m wè vin ak yon pil lata bonbon flo. Men, ou wè sa e kèk nan yo wi, rès yo sanble y ay nan vwazinay. Epi, epi kon w wè yo la souple, kaka! M wè charye tout lata bonbon flo yo. M di, a! Ou ka wè moun nan gen tout timoun sa yo, se moun ki renmen bouyi ye. Pase le pli souvan lè w wè moun yo gen anpil timoun, yo met manje nan dife pou pitit a yo bonè. Èske w konprann sa m ap di w la? A di pase depi sizè, manje w fin nan. Egzakteman. Kounye a m di sa m pa tire nan longè, m a tire nan lajè. Kounye a m lwe yo kay la. Monchè nou sou yon semèn, m pa janm wè kot fi sa y sou dife. Men malgre sa, m vin fè yon lòt refleksyon, m di, ou ka wè se mwayen moun nan pa gen pandan semèn sa, kòm li apèn sot peye m kay, lòt semèn lè bagay yo bon pou li, l a fè gwo manje. Mezanmi vwazen, manzè fè yon semèn, 2 semèn, 3 semèn, 4 semèn, 5 semèn, 6 semèn, jiska 2 mwa jodi a fè 2 mwa, li pa janm met chodyè sou dife. Sa w konn yo fè? Voye achte gwo sak o pen, 15 goud sik, 10 goud sik, ret anndan chanm kay la, manje, epi mwen menm kote m ye a, m ap mal pase. Ebyen mwen menm vwazen, m chwazi mete recho sa w gen la, pou flè genyen, bon, sa pa janm gon dlo cho k chode sou li. Ebyen mwen menm, m chwazi mete l deyò pou m lwe on lòt moun k ap bouyi kayanm. Èske w konprann? Wi vwazen, ou konnen depi lontan vwazen nou abitye, m konnen w pa kòmsi yon moun ki ap fè afè san reflechi. Men vwazen, èske w te pale ak dam nan vwazen? Ah, vwazen pa gen bagay pou nan pale avèk moun nan. Moun nan konnen depi l vin nan yon kay, moun ki vwazen w la, kèlkeswa sa w ap chode a, fòk ou ba yon bagay. Men ke pa konn sa vwazen. Men li menm li pa konn sa. Antouka vwazen, m pa konn tout bagay sa yo. Mwen menm m di w met manzè deyò, m ap lwe yon moun ki ap fè manje kay la. Antouka tande, m pa gen pwoblèm m ap kite kay la ba ou. M gen 2 mwa nan kay la. Kòm mwen ou menm se yon ti grangou ou ye, se yon visye ou ye, se yon moun ou bezwen pou vin pran swen w nan kay la. Pou kay la visye. Donk, m gentan gen 2 mwa nan kay la, w ap remèt mwen lajan 10 mwa m nan pou m kite vye kay la ba ou. Kisa? Visye, ti grangou. Remèt ou lajan 10 mwa? Wi ou tande, remèt mwen kòb mwen 10 mwa m nan, lè fini m ap kite kay la ba ou. Sa vle di la, lè w te konn ap voye achte gwo chasè pen, gwo lo sik w ak pitit w ap byen pase anndan chanm kay w la, mwen menm menm, pou m te rete yon kote m ap mal pase. Pandan 10 mwa sa, e mwen, ak kisa m t ap fonksyone? Machè lajan w lan fin depanse tande. Al, degaje.